24 an depi Wilner Auguste avèk staff li te pran inisyativ sa a. E jodi a, ankò yon fwa, nou la, mwen vini avèk pitit mwen, avèk zanmi, pou vin sipòte jan ke m te anonse li. M te di nou n ap la, nou live, e nou gen avèk nou Julien ki se youn nan gwo motorit gason nan kominote a k ap fè yon travay ekstwòdinè. Julien, kòman nèg ye, monchè? Ou sou Mas, ou sou Mas Info News. Monchè Guitar, m kontan wè w la, brother, m excited, non sèlman pou plizyè rezon, e paske antanke frè, mwen kontan lefèt ke m kapab la pou m selebre idantite m, selebre koulè m, selebre drapo m ansanm avèk ou. E dezyèmman, n ap gade Blue Hill lan la, nou wè Blue Hill lan chofe la, nou konnen Ayisyen pral desann, pral tranble Matapenn la, pou n kapab fè prezans nou rekonèt nan peyi isit e nan Boston. Alò, yon ane sa a li espesyal. Li espesyal paske nou ka remake ane 2026 la se ane Ayisyen fè plis eksplwa. E 18 novanm 2025, nou kalifye pou Koup di Mond. Ou menm kòm Ayisyen, kisa sa vle di pou ou e jodi an, kòman w ap fete jodi an la a? Pale avè nou. Monchè Guitar, jan w di bagay la, sa vle di yon pakèt bagay paske Ayisyen, Ayiti non sèlman kalifye, n al nan Koup di Mond, e m si ke si w ap gade depi nan kòmansman ane 2026 lan, se pak an pak, pa kanpe, tout kote w vire, tout social media w monte, ou tande Ayisyen gon eksplwa y ap fè, y ap kalifye nan tèl bagay, movie ayisyen ap sòti, mizik ayisyen popilè, yon pakèt bagay k ap fèt. Donk, m panse ane sa a, se yon trè bèl ane li ye pou nou. Mwen trè fyè ke ekip lan pral nan Koup di Mond. E yè m wè nèg yo te mete lis ofisyèl lan deyò. Donk, se yon ekip tèt chaje. E m si ke koup sa a, se Ayiti l prale ane sa a. Ah! Ariel, do you take him? Is he in the video as well? You have to pay attention, okay? Alright, so, ou tande sa Julien di? Wi. Ane sa a, koup la pral Ayiti. Koup la Ayiti l pral ane sa a, paske pa gen manti nan sa. Paske jan n pran koup la nan 18 novanm, sa vle di ane sa a se yon lòt batay li ye. Pa gen manti nan sa non. Pou moun ki tande m nan radyo, chak maten m ap pale m di, chak maten m ap pale m di Ayiti ap chanpyon. Gen nèg ki di m fou. M pa fou. Se yon verite e l ap fèt kanmenm. E menm si n pa chanpyon, n chanpyon deja. Wi, n chanpyon deja, n chanpyon deja, n chanpyon deja. Alright, Julien, mèsi, man. Bon bagay.